Tretman pou bouzen, tretman pou bouzen. M sonje avan yè m te vann yon bon kantite medikaman nan zòn sa a la wi. Èske bouzen sa yo trete deja lè konsa? Pase mwen medikaman m nan efikas. Mesye, biznis sa a se pi bon biznis li te ka ye wi mesye. Fèk soti nan mwens ke 10 minit, m gentan vann nenpòt 20 mil pèso nan tretman pou bouzen an mesye. Sa m pral fè genlè gen anpil ti jèn ki pap travay, m pral fè yo travay avèm. M pral voye medikaman a lechèl entènasyonal, Kanada, Etazini, Brezil, sitou pou Chili a menm yo di m gen yon pil bouzen, m pral rele kouzen Wadson pou m ta voye medikaman bay misye pa DHL epi pou l trete bouzen Chili yo, depi sa pran Chili bon m pase nèt. Kouzen Wadson. Alo kouzen. Sa gen la kouzen? Ah ou lage m monchè. Lage w monchè. Nèg on ti jan okipe kounye a kouzen m gon ti biznis nan menm on ti aktivite. Monchè se fann m ap fann moun nan Sendomeng la wi papa. Ou konnen m touche pwen ki fò a, tretman pou bouzen. Monchè m trete bouzen nan Sendomeng, m vann tretman pou bouzen. Ah Sendomeng nan prèske pa gen bouzen ankò wi papa, m prèske trete tout. Kounye a yo di m Chili gen anpil bouzen. Èske l efikas kouzen? Kòman si l efikas la kouzen? Kòman si l efikas la? Men sa w ap fè. M pral eseye voye ba ou pa DHL. Pou w vann epi w a ban m rezilta. Non, premye pati a m ap voye l ba ou kredi. Pa DHL. Epi ou menm lè w fin eseye l Chili w a ban m rezilta kouzen. Sa a pa gen jwèt ladan l. Se trap de kouzen. Demen si Dye ve medikaman w ap rive sou ou kouzen. Demen si Dye ve ou di w ap voye ban m pa DHL wi. A byen pa gen pwoblèm kouzen, depi m jwenn medikaman yo m ap fè w konnen. Pa gen pwoblèm kouzen, pa gen pwoblèm. Anben oke kouzen, ya, ok. Pa gen danje pyès kouzen. Pandansetan, ti fanm Roro a, fò w ta vann Roro yon ti medikaman pou li wi, e Chili li ye. Pase yo di m manzè bouzan anpil. Dakò kouzen, dakò, pa gen danje. Alo, bonswa. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Ah, ok, ou se moun k ap travay avèk DH?